Bonswa tout moun, se Yuzine Montfort. Bonswa, se Jennifer Montfort. M ta swete nou tout oke. Jodi a se yon bèl jounen, gen anpil solèy deyò a. M ap di sa pou moun ki nan New York City. Li fè anpil chalè. M pa konnen kijan tanperati a ye ann Ayiti, men m ta swete nou tout anfòm. Jodi a, nou gen yon sipriz pou nou. Non sèlman nou gen yon sipriz pou nou, nou gen plis konsèy pou nou. Sa w ka di de sa, Jenny? Wi, nou te gen yon konvèsasyon avèk yon moun ki nan endistri biznis, ki wè tèt li non sèlman tankou yon modèl pou jèn ayisyen yo, men se yon moun ke ou ka, kòman m te ka di sa, ou ka reach. Nan sans ke m di reach, se kòmsi si ou ta vle plis konsèy, li ouvri ba ou pou l ka di kote l sòti, ki enpas ke l te pase nan lavi l e ki sa k fè moun ke l ye jodi a. Donk, se konvèsasyon sa ke nou te genyen, se sipriz sa ke nou te genyen pou ou pou jodi a. M konnen gen anpil moun ki ka deja rekonèt moun sa, sitou si nou soti nan Kap Ayisyen. E gen moun Pòtoprens tou ki ka rekonèt moun sa pou lyen moun nan gen a Pòtoprens. Sa vle di, moun sa gen anpil konsèy pou nou e m panse ke konsèy yo ap vrèman sèvi, sitou moun ki gen rapò avèk biznis, ou yon moun ki ta renmen ouvri yon biznis, oubyen yon moun ki ta renmen kontinye edikasyon l nan biznis, ale lekòl pou pran biznis. M ap kite nou gade ki mesaj moun sa gen pou nou, epi m ap kite moun sa prezante tèt li menm, paske jan m sot di w la, nou sot gon bon konvèsasyon, yon konvèsasyon m panse ke ki ap enterese w e ki gen anpil avantaj pou jèn yo. E nou menm tou antanke jèn, konvèsasyon an vrèman rive sou nou. Paske nou menm nou tou nou gen de bagay ke n ap antreprann e gen de bagay ke l di ki vrèman frape nou, ki wè ke si nou te gen pou n fè detou la, si nou te gen pou n vire yon kote, nou n ap fè detou la pou n foure tèt nou yon lòt kote pou n wè kisa k ap bon pou nou. E m twouve ke konvèsasyon trè, trè motivan. Non sèlman konvèsasyon an motivan, konvèsasyon an ap touche anpil moun ki soti nan vil kote m soti. M p ap bay rezon an kounye a, nou menm lè nou gade videyo sa, lè nou gade mesaj sa moun sa kite pou nou an, n ap konprann pouki m di sa. Richie, Cap Haïtien, True Love, menm aprè lanmò. Mwen grandi nan yon vi. Ok, hi. Hello. Bonswa. Se kòman w ye? E nou byen kontan pou nou resevwa w nan videyo virtyèl ke nou konn ap fè avèk Ayisyen nou yo pou nou ka konekte. Non pa m se Jennifer and mwen ansanm avèk Yuzeline jodi a. N ap pral ba w yon minit actually pou ka prezante tèt ou bay kèk moun ki pa konnen w an jeneral, and m ap pral pase Yuzeline if she has something, si li gen yon bagay ke l ap pral di, pou l ka entwodui tèt li. M si anpil moun ki nan Instagram ak Facebook ki soti Okap, petèt pa rekonèt ou twò byen, men yo ka konn wè w Okap, menm jan ak m, ki te konn wè w Okap, paske Okap se yon vil ki trè piti. M si ke y ap gen kesyon pou ou, sitou moun k ap viv ann Ayiti, Pòtoprens, kounye a, ke yo wè w popilè, ke w nan anpil aktivite ki gen pou wè avèk jèn yo, e biznis. M si ke yo ka gen kesyon pou ou, e m ta renmen ke ou pale un peu plus de ou menm, pou yo ka aprann konnen w. Ok, mwen se Samuel Daméus, mwen se moun Okap, mwen fèt Okap, mwen leve Okap, mwen te lekòl kolèj Nòtredam, mwen te lekòl, mwen fè tout klas mwen kolèj Nòtredam. Yes, so, definitivman, mwen gen sous mwen Okap, e mwen rete konekte ansanm avèk Okap. Pa sèlman paske se la m leve, men pa rapò a aktivite ke mwen genyen, menm aprè, e ke mwen fin kite Okap, e m kapab antre nan inivèsite a Pòtoprens, m t al etidye kominikasyon sosyal nan syans imèn. Men tout aktivite m, aktivite sosyal ke mwen fè, aktivite kominotè ke mwen fè, mwen still rete konekte ansanm avèk Okap. Men nan menm dè pwojè ke m reyalize tou, yo gen rapò ansanm avèk Okap. Apa de sa, pwofesyonèlman, mwen, jan m di talè a, mwen gen yon fòmasyon siperyè nan kominikasyon sosyal, sciences humaines, e mwen travay, mwen gen yon espesyalizasyon business communication ke m te fè a Madrid. Mwen travay anpil kòm pwofesyonèl an kominikasyon e an marketing pou sektè prive e pou sektè piblik. Mwen gen plizyè aktivite pwofesyonèl, sitou biznis, ki gen rapò ansanm avèk kominikasyon, yon ajans de kominikasyon dijital ki jere sa pou antrepriz prive, antrepriz piblik. Mwen se antreprenè e kòm yon businessman e mwen antreprenè sosyal tou, fè pa de aktivite sosyal ke mwen antreprann, tankou Faces of Haiti, ki se yon pwojè sosyal ke mwen kòmanse depi an 2017, ki fè plis de yon kenzèn de peyi atravè lemond, kote ke nou ekspoze Ayiti, nou montre Ayiti, nou rekonekte dyaspora ansanm avèk Ayiti, e nou definitivman pèmèt ke gon lòt narativ ki fèt sou Ayiti kòm yon destinasyon touristik, men sitou tou kòm yon peyi ki malerezman pa janm pwofite de yon exposure, de yon vizibilite ki la pou mete an valè sa ki bon lakay li. Ah, felisitasyon, e m byen kontan paske ou kontinye mete tout sa w gen pou fè ansanm ak Okap. M di sa paske le pli souvan, lè moun yo, m konnen Okap gen yon ti pwoblèm de motivasyon, e pa sèlman paske pifò bagay yo se Pòtoprens yo ye, moun oblije move ale Pòtoprens pou fè sa w gen pou fè, men m konnen ke mwen kòm moun Okap, m konnen Okap manke motivasyon quand il s'agit de edikasyon nan sans sa, lè w fini segondè pou kòmanse inivèsite ak si w vle fè yon biznis, pa vrèman gen moun ki pouse vrèman, oubyen sponsor, oubyen tou sa, pou ki ede w fè sa w ap fè a. Sa vle di, m konprann anpil jèn ki desann Pòtoprens, m konnen se pou yon demen miyò ke yo ale, men m byen kontan ke ou pa lage Kap Ayisyen nan tout sa w ap fè, paske le pli souvan, se sa moun yo fè. Definitivman, se yon reyalite ke nou konprann, paske mwen menm pèsonèlman, mwen viv li. M sonje lè m ap fini lekòl, li te trè difisil pou mwen pou te jwenn inivèsite Okap, paske inivèsite ki te Okap yo, se de inivèsite ki trè limite. So, opsyon an vin trè restrent, ou vin pa vrèman gen anpil chwa, ou vin swa oblije ale Pòtoprens, swa ale Sendomeng, oubyen pati. E mwen menm, li te pi fasil pou mwen pou m ale Pòtoprens, paske se la ke m te gentan gen de fanmi, e m pa t vle mete paran m nan yon presyon pou yo t al fè dè eksè. M te prefere ke al fè sa ki pi fasil lan, epi pèmèt ke m kapab avanse epi retounen Okap. Pa pou m pa retounen Okap pou m rete, men sa pa anpeche ke mwen patisipe. E m sipoze ke, e m sipoze ke a yon sèten moman nan lavi m kanmenm m ap retounen Okap pou m rete. Sa toujou posib. Paske lakay rete lakay. Lakay rete lakay. Yeah. Yeah, jan m di w la, m apresye sa anpil paske nou ka pran, ou menm, si ou moun Okap, ou ka pran anpil egzanp, anpil moun ki kite Okap, ki ale, ki monte Pòtoprens, epi ki bliye si se moun Okap yo ye. Si se pa moun ki te deja konnen si se moun Okap yo ye, ou p ap janm konn sa. Sa rive. Sa rive anpil, malerezman. Brèvman, èske ou ka ban m diferans de vi ke ou te kòmanse Okap avèk vi ke w ap mennen Pòtoprens la? Bon, vi ke m te, wi, wi, definitivman. Vi ke m te gen Okap, se vi yon elèv lekòl ki te lakay paran. Epi vi ke m te gen Pòtoprens, se vi yon jèn adilt epi yon adilt. Men, m ka ale yon ti kras pi lwen ke sa pou m di ke, an tèm de ankadreman, malerezman, de fason jeneral, Ayiti pa gen yon bon ankadreman. Men, ou jwenn yon minimòm dankadreman kanmenm a Pòtoprens pa rapò a Okap. E sitou, gon minimòm de konpreyansyon pa rapò a kòman ou kapab anbrase talan yon jèn ki soti nan pwovens e ki pa kapab pèmèt ke li kapab ekspoze tèt li e yon fason ki pi evidan ke si te Okap. M pa konn si sa rive nou deja, m si e sèten ke nou wè ke gen anpil jèn, gen anpil gwo talan ke yo toujou ap di se moun Okap yo ye, men si yo te rete Okap, yo te pa janm gen chans pou yo te kapab eklate. So, se yonn nan pi gwo pwoblèm ke nou genyen nan kominote nou an nan Okap, se ke malerezman nou toujou ap atann ke, wi, nou toujou ap atann ke sa ke nou gen lakay nou an, n ap atann ke se lè l soti deyò e ke li konfime deyò, e konsa nou menm nou pral eseye ramne l pou nou ka ba li enpòtans. E, men m panse ke challenge ki genyen an, se lefè ke nou soti an pwovens, paske nou soti an pwovens, e rive Pòtoprens, challenge lan plis, defi an plis, ke moun ki gentan nan Pòtoprens deja, ki gentan gen relasyon, ki gentan gen network deja. Sa vle di li vin pran w plis tan ou menm pou kapab pase etap sa, paske li mande w plis motivasyon, li mande w plis disiplin, li mande w plis aplikasyon, fokis e entèlijans pou kapab pase etap yo e pou kapab efektivman reyisi. E lè w vrèman gade jèn ki soti nan pwovens ki reyisi, yo reyisi tout bon. Lè yo reyisi tout bon, sa vle di ke yo tèlman te vrèman motive, yo vrèman fè pati de 1 santyèm, 1 sou 100 moun ki te vrèman motive pou yo reyisi. Sa vle di nan nenpòt setting yo ta prale, nan nenpòt kote yo te ye, yo t ap reyisi kanmenm. Paske efò ke yo envèsti pou yo te reyisi an, li lontan pi gwo ke nenpòt moun ki gentan yo menm te gentan nan yon ankadreman ki gentan pare pou yo fonksyone. Yeah, m ap di w m dakò ak sa w di de Okap nan sans sa. M kwè lè m te kòmanse pale talè a, se sa m te vle eksplike. Jis, m pa t ap, m t ap eseye pou m pa twò harsh, men nòmalman, antanke Kapwaz, m leve Okap, m konn moun Okap, m konn se konsa sitiyasyon an ye. Lè ou Okap, si w vle fè efò nan kèk bagay, moun p ap vrèman ba w enpòtans, ni yo p ap ede w. Exact. Sa, malerezman, sa fè ke m pa ka vrèman pale lòt moun ki, lè yo soti Okap, yo pa retounen. M pa ka vrèman pale yo mal paske m konprann pati sa. Ou konprann sa m di la? Se sa k fè m vrèman apresye jès ke ou mete Okap nan tout sa w ap fè. Ke w pa bliye kote w soti, ou konprann? Men nòmalman, jan w di w la, se konsa. Okap, ou ka yon atis. M panse ke le fè ke, m ap pale, m ap pale. Yeah, ou ka yon atis, ou gen anpil talan. Ou jwe ti kote lokal yo, yo pa janm ba w enpòtans. Ou konprann sa m vle di w la? Gen moun ki ba w enpòtans lan, men enpòtans lan limite. Moun ki ba w enpòtans lan se elèv parèy w. Pa egzanp, si lekòl kolèj, elèv Lesò, elèv Kaymè, lòt elèv, ou pa konprann? Byen ke menm elèv sa yo limite tèt a yo paske yo toujou, ou pa konprann, ah, si w elèv kolèj, ou p ap renmen ansanm ake, oubyen ou p ap fonksyone ansanm ake tèl lòt lekòl, e tou sa. Gen konplèks tou. Ou konprann sa m vle di w la? Menm konplèks sa ki gen antre nou, gen tou ansanm avèk moun ki nan vil Okap la. Lè nou bezwen, pa egzanp, lè nou vrèman bezwen sipò tout moun Okap, nou pa jwenn li. E poutan, si yon moun soti Pòtoprens, li vini, y ap resevwa l bra ouvè. Ou konprann sa m vle di w la? Byen ke se pa tout moun. Se pa tout, fò vrèman gen talan. Se pa tout moun. Y ap resevwa w. Donk, ki konsèy ou te ka genyen pou jèn ki ta vle kòmanse yon biznis e ki ap gade w tankou yon, kòman m te ka di sa? Yon modèl? Egzakteman. K ap gade w tankou yon modèl. Mentor. Anfèt, se sa m ta pral reyaji talè a, lè m te ba ou, lè m te kanpe an, se paske m ta pral eksplike ke yonn nan rezon ki motive m plis a vrèman retounen Okap epi fè aktivite Okap, se paske m panse ke gen yon bagay ki rele éducation par des modèles. Sa vle di ke ou edike moun nan pa rapò a aktivite ke ou menm ou fè, fason ke ou menm ou reyisi. Yes. E nan fason ke ou echwe tou, nan fason ke ou kapab echwe, ou kapab evite yon lòt moun echwe tou. Ou konprann? Sa vle di ke eksperyans ou, wè, eksperyans yon moun kapab gen yon ensidans ekstwòdinè sou lòt moun, sou kòman lòt moun kapab pwogrè lòt moun. So, m panse ke li enpòtan pou nou kreye des modèles de réussite. Sa vle di ke lè y ap pale, lè y ap pale de reyisi, pou jèn nan pa pèdi, ah, y a konnen ki sa ki reyisi, kòman pou reyisi. Men anfèt, li gen des exemples deja ki devan l, ki te reyisi, e li menm apati de egzanp sa yo, li kapab li menm konnen ki sa pou l fè pou l reyisi, e pou l ale ankò pi lwen ke moun sa yo. So, enplikasyon m, travay mwen, pa sèlman la pale de reyisi sa, men reyisi tou de lòt jèn yo tou, paske egzanp mwen pral pèmèt ke yo menm des erreurs ke m fè pou pa fè yo, epi lè kote ke m rive, e pou yo kapab rive yon ti kras pi lwen posib, paske yo pa oblije fè menm efò, paske yo genyen m kòm modèl, kòm egzanp deja ke yo kapab avanse. So, ki meyè fason pou m reponn a kesyon nan, ki meyè fason, m panse ke, gras a Dye nan tan sa ke n ap viv la, se yon tan ki gen social media, ki gen teknoloji, sa vle di ke enfòmasyon yo la, moun yo la, se ki meyè fason pou w kapab pataje konesans ou, se sa ki pi enpòtan. Se ki kanal ke w pral itilize. Paske pou le prezan moman, se pa menm lakay, se pa menm lekòl timoun pran fòmasyon, se pa fòmasyon, edikasyon ankò. Anpil timoun kounye a la se sou telefòn yo, yo gen anpil bagay pou yo aprann. Gen anpil timoun ki premye fwa yo tande pale de sèks, se sou telefòn yo, se sou entènèt yo pa tande pale de sèks. Definitivman, ou mèt di sa byen fò. Wè, ki te aprann yo sa. Sa vle di ke medyòm yo ap chanje, kanal yo ap chanje, platfòm yo ap chanje. Lontan lè m te timoun, anvan menm pou m te resi gen kontak avèk pònografi, m te gentan gran. E avan menm pou te jwenn yon ti imaj, se bagay ekstwòdinè. Men kounye a la, dènyèman la, m gen yon zanmi k ap di m ke li gen yon pitit gason. Wi, li gen yon pitit gason ki gen 7 an, e ke malerezman timoun sa yo fè yon erè, yo ba timoun nan smartphone. Li just leve konsa al nan telefòn ti gason an, lè l gade, li wè ti gason an nan hardcore sex. Li ap gade gwo bout tonton sèks. Yon timoun 7 an. Ou konprann? Se pou paran an, pandan paran an ke li menm l ap eseye imajine ki meyè fason ke li pral kòmanse abòde kesyon sèks lan, timoun nan te gentan wè de bagay ke mwen menm avè w, se lè nou fin gran, gwo granmoun, bab kòmanse ap pouse nou fin konnen. Ou konprann? So, li gen bon kote e li gen move kote. Gen move kote. So, se sa k fè li enpòtan pou nou menm kòm pou nou ka kreye de modèl ki reyisi e ki kapab itilize bon kote de teknoloji an pou nou kapab gen aksè a timoun yo. Se yon fason kantite. Se vre ke nou pa ka kontwole konbyen fwa yon timoun ka ekspoze a movèz enfòmasyon oubyen yon move bagay sou entènèt. Se ke fòk ke nou gen kapasite tou pou nou miltipliye bòn entèraksyon oubyen bon modèl tou ke timoun kapab jwenn sou entènèt. Sa vle di ke li rive nan yon stad kote ke li gen 50-50 e ke li kapab vrèman gen otan de chans pou l reyisi paske li gen yon bon egzanp ke de chans tou pou l kapab tonbe sou yon move bagay ki kapab petèt malerezman gen yon enpak konsiderab sou fason ke li grandi. Aha, m dakò ak sa w di a, e m dakò ak repons w la. M pa konn pou Jenny. Non, exactly. Sa m te ka mete nan sa w di a, m ta swete moun sa ki ap pran w tankou mentor la, k ap pran w tankou modèl la, ke pa sèlman paske i wè w reyisi, ke i vle pran w tankou yon modèl. Ou konprann sa m vle di a? M ta swete ke moun sa te deja wè w antanke yon businessman. Exactement. Paske, pafwa, i gen moun ki wè yon moun, epi yo di, oh, m vle tankou entèl. M vle tankou, ok, ou vle tankou entèl. Byen ke ou, petèt ke ou ka tankou entèl, petèt ke ou ka vin plis ke entèl. Ou konprann sa m vle di w la? Like, pwofesyonèlman. Men, du fait ke ou vle tankou entèl, men ou pa panse ke si se sa entèl ap fè a, si se sa m vle fè. Ou konprann sa m vle di w la? Si se karyè sa m vle fè tout lavi an, oubyen m jis vle fè l paske entèl fè l. Paske gen anpil moun ki echwe nan sans sa. Paske se pa yon bagay ke yo vle fè vre. Yo jis vle wè yon moun fè, epi yo di, ah, ok, m vle fè sa tou. M ka bay yon egzanp. M ka bay yon egzanp senp ki nan peyi etranje. Paran ayisyen, yo vle tout timoun a yo nurse, enfimyè. Paske pi majorite moun yo pale ansanm ak yo, ansyen zanmi, nouvo zanmi, toujou ba yo bon koze de nursing. Yo di, oh, yo toujou nan nurse, sa fè lajan, etc. Paske gen anpil istwa de sa, sitou nan kominote ayisyen an. Sa vle di nenpòt paran yo vle pou timoun yo pran nurse, men yo pa konnen si se vokasyon timoun nan sa, si se sa timoun nan vle pran. Gen timoun ki pa rebèl, ki koute paran vre, ki pran nursing. Men ou konnen, se ayisyen w ye, ou konnen kijan paran yo ye. Si w fè sa, y ap kontan ke ou pran nursing nan, ke w koute sa yo vle a. Men, e ou menm? Èske se sa w vle fè? Èske w kontan, like, travay w ap fè a? Èske w renmen travay w ap fè a? Paske se yon bagay w ap fè petèt prèske tout vi w, non? Etidye nursing pa yon bagay ki fasil. So, nan sans sa, m ta renmen di ke wi, yo ka chwazi w tankou yon mentor and modèl, men yo ka aprann anpil de ou tou, men yo pa oblije pran sa w pran. Definitivman. E youn nan bagay ki pou nou konprann se ke yon modèl pa vle di se yon moun ke ou pral definitivman copycat moun nan. So, ou pran moun nan, epi ou mete moun nan, epi ou redesine moun nan, ou fè. Yon modèl se yon moun ki gentan fè yon wout deja, se eksperyans moun nan ou aprann de li. Ou pa obligatwaman oblije moun nan, men aprann de eksperyans li. Se yon fason ki pèmèt ke ou menm tou ou kapab gen chans devlope pwòp eksperyans ou. Paske ou pa ka just yon lòt moun. Paske si ou just yon lòt moun, ou pap gen anyen pou aprann yon lòt moun. Si ou menm ou pa fè lèzòt eksperyans. Men yon modèl pèmèt ke ou gen plis tan, ou gen plis chans pou fè pwòp eksperyans ou. paske gen yon kantite de eksperyans de baz pou gen moun ki te gentan fè yo, e w aprann de moun sa pou nou fè plis. Paske modèl lan fò l chita sou yon baz kote ke se estrikti li mete w, li ba w yon baz solid e ou menm pou bati sou li. Si w gen yon modèl, ou pa ka bati sou modèl lan, li pa yon baz. Li pa sèvi w anyen. Paske fò ou menm ou gen kapasite pou w mete yon premye etaj e ke lòt moun k ap vin devan w lan, aprè w lan, pou l di ok, te gen yon premye etaj ki te mete, te gen yon dezyèm etaj ki mwen menm m pral mete, epi ensidsuit pou jiskaske bilding lan rive nan konbyen etaj ke l ap rive an. E sa nou kapab rele ke modèl lan tou, fò modèl lan pandan ke li modèl ou, fò l aprann de moun k ap pran l kòm modèl lan. Paske li pa sans inik, li pa one way. Pa egzanp, si nou menm nou pran m kòm modèl, se yon entèraksyon li ye. Gen de bagay ke nan lavi m, mwen se modèl pou nou, men gen de bagay nan lavi nou tou, nou dwe modèl pou mwen. E fò ke se yon aprantisaj kontini li dwe ye, kote ke mwen still ap aprann de ou, ou still ap aprann de mwen, epi nou tou lè de grandi nan fason pa nou. Ebyen, m kontan sa w di a, men gen jèn ki confuse yon lè ap gade moun tankou yon role model ak lè ap gade yon moun tankou yon followers. Se tankou w ap gade, like, se tankou gen yon leader enben gen followers. Ou yon leader, ou gen moun k ap follow w. Moun nan pa vle pran plas ou. Moun nan jis vle follow w. Li jis vle la pou ou, li jis, like, tout pa w fè in a step, like, step by step. I gen jèn ki confuse de bagay sa yo. Like, jan w di a, yon role model ta sipoze tout sa w di a, se definisyon tout sa w di a li ye. Men gen nan yo tou ki pa pran l konsa e le pli souvan yo konn rive echwe paske yo panse ke bagay la vit. Yo, paske pi fò nan nou lè nou reyisi, nou pa vrèman pale de failure. Nou pa pale de konbyen fwa nou eseye, nou echwe. Ou konprann sa m vle di w la? Sa vle di gen anpil jèn, yo jis wè moun nou ye jodi a. Yo pa t konnen moun nou te ye avan nou vin moun nou ye jodi a. Ou konprann sa m vle di w la? Gon bagay ke m toujou di, mwen pale, m toujou di ke nou dwe gen plis moun ki reyisi ki pale de echèk yo. Paske nou, anpil fwa nou fokis sèlman sou reyisit moun nan, nou panse ke ah, se yon bouton moun nan peze, pandan ke tout sa ki genyen nan reyisit lan se aprantisaj la, se echèk la. Gon lòt bagay ke pandan w ap pale a ki pase nan tèt mwen, se ke pou jèn ki panse ke ki pa ka fè diferans ant yon role model avèk yon lidè, etsetera. Men, meyè fason pou nou konprann li, se ke anpil fwa nou mete fokis lan sou lidè a. Fokis lan pa dwe sou lidè a, fokis lan dwe ki kote ke nou prale, sou destinasyon an. Paske menm moun ki lidè a, li pa rete kanpe, li avanse tou, l ap avanse vè yon destinasyon. So, si zye w fikse sèlman sou lidè la, so si lidè la fè yon move kou, ou p ap wè l. Paske w ap swiv li avègleman. W ap sèlman swiv lidè la, epi si l tonbe nan twou, l tonbe nan twou. Pa kont, si zye w fikse sou destinasyon an, sou kote ke nou prale a, se ke l ap pèmèt ke lidè la devan, lidè la de eksperyans, lè lidè a mete yon pa, ou oblije ou menm ou oblije reflechi ankò pou mete pa sa a, paske ou gentan konnen ke se yon pa ki efektivman ap mennen vè direksyon, paske moun ki devan nan ap prale nan direksyon ke w vle ale a. So, m panse ke wòl modèl yo, fò nou pa gade yo tankou de moun ki de sen, ou de moun tankou ki tout sa yo fè yo bon, men se de moun ki, pa rapò a eksperyans yo nan lavi, yo devan. E paske yo devan, gon kantite de echèk yo pran deja. Si yo devan, premye moun k ap pran baf lan se yo menm. So, si yo gentan pran baf, ou menm ki entèlijan, ou pa dwe menm pran menm baf avèk moun ki devan lan. Si w pran menm baf ak moun ki devan lan, gon pwoblèm. So, fò w gen kapasite pou konnen ke nan wout ke m ap fè a, pou m pral soti nan pwen A pou m ale nan pwen B, mwen gon moun ki devan m ki pran baf, paske li pran baf e li pèmèt mwen pou mwen menm pa pran menm baf la ankò, pou m ka pèmèt ke m evite lòt baf devan. But, anfèt, fò ke zye m pa rete avègleman sou lidè la, e fò zye m kapab rete sou destinasyon, kote ke nou prale. M panse se yon pi bon konsèy ou te ka ba yo. Ankò yon fwa, mil mèsi dèske ou te pran tan pou te, like, fè videyo ansanm avè nou, e sa fè nou plezi. Èske gen yon dènye mo ke ou ta vle di a pèp ayisyen an avan ke nou ale? Dènye mo se ke m ta anvi dabò remèsye nou paske nou te envite m patisipe nan ti pale sa. M panse ke kreye de platfòm konsa yo enpòtan, yo kreye de konteni pou de jèn kapab yo menm aprann de yo, paske jan m t ap di talè a, tèlman gen de konteni pou jèn nan fè yon move wout, nou manke de konteni pozitif pou yo menm kapab fè bon wout ke nou ta vle a. Se kèm ta vle ke nou vle tout jèn yo reyisi, men nou pa ba yo zouti pou yo reyisi. E, so, li enpòtan anpil pou de jèn tankou nou menm ki ap fè yon travay ekstraòdinè nan sa n ap fè la, ke pou anpil moun ka fè parèt, ka fè parèt yon ti jan yon bagay banal, men li pa banal paske li kreye yon narativ ki ka kreye yon altènativ pou jèn kapab jwenn dòt mwayen pou yo kapab wè lavi yo atravè tèt moun ki reyisi, ou di mwens lòt moun ki pran echèk e ki aprè ki rekòmanse, ki pran, ki repran echèk ankò, ki kontinye ap rekòmanse. E dènye mo m ta va gen pou jenès ayisyèn nan, se ke, sitou pou jèn ki soti Okap, e reyisit nou ap anpil. Men reyisit nou ap depann anpil de kantite de fwa ke nou echwe. Sa m di an, m ta anvi ke nou gen dimansyon pou nou konprann li. E reyisit nou ap eksponansyèlman osi wo ke konbyen fwa ke nou echwe. Sa vle di ke lè nou wè nou pran premye echèk, just konnen ke se pwosesis la k ap fè wout li. E pa kanpe la. Paske destinasyon nou pa echèk, destinasyon nou se reyisit. Men echèk la se just yon pwen li ye sou wout nou. E ke fòk ke nou konprann de li, nou aprann de li, e pou nou pase l, e pou nou kapab avanse. E pa pè pran risk, pa pè pran risk, paske si w pa pran risk, ou p ap janm ka konnen, ou p ap janm ka konnen limit ou, ou p ap janm ka konnen efektivman ki kote ke w prale, ki kote ke w ka rive, kisa pou w travay sou li, kisa ki pwen fèb ou, kisa ki pwen fò ou. E risk lan enpòtan anpil, ke se nan nivo antreprenarya, yon biznis, etsetera, ke se yon nivo pèsonèl, ke se yon nivo antreprenarya sosyal, tout sa vle di dè aktivite sosyal k ap fèt. Pa pè pran risk. Aprann konn limit ou, teste limit ou, aprann de echèk ou, aprann de eksperyans lòt moun. Pa obligatwaman depann de opinyon moun, depann sitou de kapasite ke w gen pou w kapab motive pwòp tèt ou, men toujou rete zye ouvè pa rapò a kisa yon moun kapab ba ou kòm yon konsèy pou w pa oblije fè yon dè zerè ki te kapab previzib. M panse ke definitivman nou menm, jèn Okap oubyen tout jèn ayisyen nou, nou gen tach, nou gen yon gwo, gwo, gwo travay pou nou ranpli paske nou gen challenge nou an gwo. Challenge nou an se ke se bati demen Ayiti an e anpil fwa nou anpil nan nou dekouraje e se konpreyansib. Ayiti pratikman pa ofri nou anyen e se la nan moman sa nan nou menm nou gen travay sa nan listwa pou nou ofri Ayiti yon bagay paske nou dekouraje paske Ayiti pa ofri nou anyen men nou pa konprann ke se listwa ki ban nou opòtinite pou nou ofri peyi nou yon bagay. Se menm jan, egzakteman, se menm jan esklav yo avan 1804, yo te kapab petèt di, ah, lavi a pa ofri nou anyen, nou rete, nou rete des esklav. Nou rete des esklav. Men nou pa, yo pa, yo, erezman yo te konprann ke le fè ke yo te nan yon sitiyasyon d'esklav e ke yo pa t ofri yo anyen, yo te pran avni yo an desten, yo kapab ofri nou yon bagay demen. Mwen panse se responsablite nou menm kounye a la pou nou fè la menm choz ansanm avèk jenerasyon ki gen pou vini an. M dakò ak tout sa w di. E se, wè, se pou sa paj sa rele An nou aprann konn lòt. M kwè ke ak konvèsasyon sa yo n ap fè, ben m pa di entèvyou paske sa plis se yon konvèsasyon, e chanje ide e tou sa. M panse ake tout konvèsasyon sa yo n ap fè, ake ti konsèy nou ka ofri jèn yo, Enben, ni moun aje yo tou, m panse ke n ap vrèman aprann konn lòt e nou ka ede peyi nou nan sans sa tou, jan w di a. Mèsi anpil paske nou te envite m. Ah, mèsi anpil paske w te aksepte envitasyon an. Bye bye, à la prochaine. Bye bye. Ah, n ap rete an kontak. Exactement. Definitivman. Wi, wi, definitivman. Pa gen pwoblèm. Dakò. Mèsi. Bye bye. Bye. Bye bye. Ben, m ta swete mesaj Samuel kite pou nou an sèvi nou e ke nou pataje mesaj sa a. M ta swete li plis pozitif pou nou ke negatif e m ta swete ke nou aprann de sa i di yo. Jis paske mwen, m aprann anpil de sa i di yo, sitou paske m soti Okap. E m vrèman apresye di fè ke i toujou kenbe Okap nan tout sa l ap fè, paske nou menm ki Kapwa, Kapwaz, nou konnen ke majorite nan nou lè nou kite peyi Dayiti, oubyen lè nou kite pwovens Okap, nou ale Pòtoprens, nou pa vrèman tounen Okap, oubyen nenpòt sa nou vin genyen, nenpòt pwogrè nou fè nan lavi, nou pa janm vin pataje ansanm ak Kap Ayisyen. E m pa di sa an jeneral, m jis di pou majorite, majorite atis, yo plis rete Pòtoprens e m pa ka ba yo tò, e m baze sou konvèsasyon m sot gen ansanm avèk Samuel, nou ka konprann poukisa m pa ka ba yo tò, paske nou pa vrèman, moun Kap Ayisyen pa vrèman ankourajan nan sans sa, nan sans ke si w vle, si w vle evolye atistikman, oubyen si w vle, ben, M pa menm bezwen rive pi lwen ke sa. I gen bagay tou, gen inivèsite, gen de bagay ou ta vle etidye, ou p ap ka etidye paske pa gen inivèsite sa yo Okap. Se Pòtoprens ou oblije monte. Men, gon lòt bagay ke m ap di, pandan ke nou wè ke moun Okap pa ba nou opòtinite, oubyen pa ankouraje nou pou nou ta fè yon pa an avan, yon lòt kote tou, nou, dèfwa, nou konn presipite nou, nou vin Pòtoprens, paske Pòtoprens se la ki gen inivèsite, se la ki, dèfwa, si w bezwen avanse, oubyen si w bezwen ouvri yon biznis, se la ke li pran pye avan ke l pran pye nan pwovens yo. Men yon lòt bagay tou ki genyen nan Pòtoprens lan, si ou pa vrèman gen yon vizyon de sa w vle ye demen, otomatikman ke w rive Pòtoprens, dèfwa, sa ke ou konn anvi fè a, li detounen. Nan sans ke mwen di detounen, si ou se yon moun ki pa vrèman gen tèt ou asla, ou rive Pòtoprens, gen de kote w ap pral foure w, ou p ap jwenn sa ke w ta vle a vrèman. E sa ka rive ke li fè ke ou fè yon bak. Nan sans ke mwen di fè bak, gen de koneksyon ke w ap jwenn Pòtoprens, sa vle di ke moun nan nan byen w. Se vre ou te ka ou sòti nan pwovens ak tout vizyon, tout bagay, men sa pral depann de kote ou tonbe a. Paske gen de fwa gen kote ou tonbe, moun nan ka di, oh wi, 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 m p ap give up, m ap ede w fè tèl bagay, m ap ede w fè tèl bagay, but otomatikman ou rive nan pwen pou w al sa w ye an, moun nan dezekilibre w, li fè w detounen. Donk nan sans ke gen de moun k ap di ke Pòtoprens bay opòtinite, wi l bay opòtinite, men fò w konn nan ki sèk ou ye egzakteman. Si w pa konn sèk ou, ou p ap rive. E si w, dèfwa tou, ou konn sèk ou, men ou pa vle lese ale pou rive tou, sa ka rive w tonbe tou. Donk, Pòtoprens nan yon kote li bon, men yon lòt kote, se yon tè glise li ye. M dakò ak sa Jennifer di an, e m kwè ke Samuel di yon pati ki gen relasyon ak sa w di a, Jennifer. E pati sa, sa m te ka di ladan, pafwa moun nan gen yon vizyon, men moun nan pa vle goumen pou vizyon an. Paske difè ke w ap koute moun k ap ba w konsèy, sa vle di rèv sa pa te vrèman fò. Si w ka koute yon moun ki ba w konsèy pou dezekilibre w de sa w ta vle fè nan lavi, ou pa vrèman prè pou w fè sakrifis pou sa w vle ye a. Ou konprann sa m vle di w la? Se menm jan tou, m ap pran yon egzanp sou Jean Robert. Tout moun konnen Jean Robert antanke KB, se yon jwè de harmonik ki te bay yon egzanp. Li di si yon moun ou ta vle mizisyen, fò ta genyen nan ou. Pa sèlman jis wè yon moun sou stage epi w di ou ta vle yon mizisyen tou, ou ta vle fè sa moun nan ap fè. Fò ta gen nan ou, fò ta dedike tèt ou pou devni yon mizisyen. Fò ta dedike w pou, fò ta dakò tout sakrifis ki gen nan sa. Pa dòmi, pase holiday deyò, pase Christmas deyò, pase anivèsè maryaj ou deyò. Tou sa, fò fè anpil sakrifis. Ebyen, se sa ki gen pou wè nan sa w di a. Wi, i gen move enfliyans dèfwa, i gen moun ki ka dekouraje w dèfwa. Men si tout bagay depann de ou, paske se pa moun sa, pa egzanp, k ap pran desizyon an pou ou. Ou ka koute sa moun nan di w la epi w down, ou pa kontinye sa w vle fè a. Men ou konnen bagay, rèv la se pou ou ye, se rèv ou ye. Si w vle y reyalize, ou p ap vrèman ka baze sou moun nan. Ou dimwens, si ekonomikman ou sou kont moun sa, ou konprann sa m vle di w la, ke ou ale, ou soti nan pwovens, ke ou ale nan Pòtoprens, epi ou pa gen yon moun pou ki ankadre w, ou pa konn kote w ap prale, se moun sa ki te la pou ki ankadre w, epi moun sa ap dekouraje w, li fasil pou rèv la pa reyalize. Byen ke ou ka still travay pou wè ki jan ou te ka degaje w, men li fasil pou rèv la pa realize an konsa. Men E nan sans ekonomikman, amikalman, bon, se pati sa ki plis pwoblèm nan. Amikalman. Like, ou jwenn, gen de zanmi ki pa p aksepte w avanse. Gen de fwa fò w lache pye yo pou ou menm pou ka pran avansman pa w. Se nan sans sa tou ke m te vle fè yon ekleraj. Paske otomatikman ke w kite pwovens, ou vini Pòtoprens, ou pral fè zanmi. Paske fò w jwenn yon moun ki pou entegre w nan vi Pòtoprens lan. Si toutfwa ou pa ta gen fanmi Pòtoprens. Fò w jwenn yon moun ki pou entegre w nan vi Pòtoprens lan. Dèfwa ou konn tonbe nan gwoup moun ki ka pouse w la, dèfwa ou konn tonbe nan gwoup moun ki kont sa w vle a, men yo pa janm montre w ke yo kont sa w vle a. So se nan sans sa ke m di Pòtoprens se yon tè ki vrèman bize. Mwen m fèt Pòtoprens e mwen wè bagay sa yo toutan. Yon lòt bagay ankò se ke gen moun ki toujou vle pou pwouve tèt ou a yo menm nan Pòtoprens. Nan Pòtoprens, sa se nan premye bagay ke moun nan toujou vle. Li di, ah bon, si w vle antame yon pitit, fò w montre m sa w peze, fò w montre m sa w ka fè. But, dèfwa, nou gen tandans pou n di, ah ok, pa gen pwoblèm, m ap al montre w sa m ka fè a. But, ou pa gen pwouve tèt ou a pèsòn. Si yon moun la pou l ede w, l ap kite w avanse, l ap kite w fè dè erè. Lè w fè dè erè, l ap pral di konsa, non, pa fè tèl sa, pa fè tèl sa, ale odela de sa, fè l pa konsa pito. But, otomatikman ke w pral pwouve moun nan, ou gon koneksyon ansanm avè l, ou pral pwouve moun nan sa w ka fè. Dèfwa, nan pwouve moun nan sa w ka fè a, ou pa montre sa w ka fè vre, ou pwouve sa moun nan ap atann ke w ka fè. Ke w ka fè a. But gen dwa se pa sa w ka fè menm, se jis pou fè moun nan plezi, jis pou w ka panse ke moun nan ka fè w rive demen. But, yon sèl bagay m ka di, sa ki fè w rive demen, se konviksyon ak vizyon ki pou fè w rive. Definitivman. That's it. Definitivman, epi toujou konnen pa gen anyen ki fasil. Se pou w pare pou nenpòt sakrifis. Lè m di nenpòt sakrifis, m pa di ke pou w pann tèt ou, m pa di pou w fè de move bagay pou w ka rive, m pa di sa, non, ou jis byen detèmine, se menm jan ou konnen ou vle fè yon bagay, se liv la pou etidye oubyen pou konprann tout sa k anndan liv la pou w ka pase egzamen an, mwen se nan sans sa m di, ou pran liv la, ou etidye l devan dèryè, ou retounen etidye l yon premye, dezyèm e twazyèm fwa, pou jiskaske ou konnen tout sa k anndan liv la. Se nan sans sa mwen m di ke ou vrèman, ou mete yon detèminasyon, ou dedike w a sa ou vle a. Apre sa, yon lòt bagay m vle di, m panse anpil lidè toujou pale de failure yo, yo toujou pale de yo apre yo fin reyisi. M pa konnen si nou te prete atansyon a dezyèm videyo ke m te fè. Si nou te prete atansyon, n ap ka wè ke m di nou ke lè m te nan high school, kijan m pa te vrèman fokis nan lekòl. M te kòmanse avèk failure a anvan. Paske m wè, m remake ke anpil moun toujou kòmanse ak sa yo ye, kote yo kanpe a, avèk sa yo reyisi a anvan. Lè yo kòmanse konsa, anpil jèn toujou gen panse ke moun nan jis soti la epi rive kote li rive a. Ki pa sa vre. Moun nan fè anpil sakrifis. On pakèt bagay ka rive pandan, avan ke li rive kote li rive a, ke li pa fasil. E erè sa konn fè anpil jèn, lè yo vle, yo gon rèv, yo ta renmen fè yon bagay, men yo pa vle fè sakrifis paske yo pa janm tande yon moun ap di ki sakrifis yo te fè pou yo rive kote yo rive a. E yon lòt bagay tou, avan ke yo menm yo te fè sakrifis la, pa bliye granmoun yo te fè sakrifis. Yo pa janm pale pou yo di ke, oh, granmoun mwen pa t fè sesi, granmoun mwen pa t fè sela, men l te ban m opòtinite pou m fè sela. Yo pa janm pale de sa tou. Sa se youn nan pi gwo pwoblèm atis ansanm avèk jèn ki ap gade atis sa yo kounya. Ke ou te entèlektyèl ou pa t entèlektyèl, se pi gwo pwoblèm ke yo gen. Yo pa janm vle di kote yo sòti e ki sa ke yo fè pou yo rive kote yo rive a, ke m twouve ki vrèman absid. Paske si nou vle pou nou yon modèl pou jèn k ap vini yo demen, nou sipoze montre yo ke pa gen fasil. Lavi a pa janm an woz. Se pi gwo pwoblèm nou nan Ayiti. Ben, m kwè, pwoblèm sa, on ti jan patou, men i plis an Ayiti, paske nou fè anpil eksperyans ak sa. Yon lòt bagay ankò, m ta renmen pale, quand il s'agit de fason pifò, majorite nan nou konpòte nou, e imaj ke nou montre jèn yo. Kòman yo di sa? Ok, humble, an anglè. Nou manke sa lakay an nou anpil. Du fait que nou wè gen anpil moun, se sa ki konn fè anpil pwoblèm, petèt ke moun ka twouve m gen move jan nan sans sa. Paske si m abòde yon moun, si m abòde yon moun ke m pran moun nan pa tankou yon lidè, men m admire moun nan. Du moment ke ou ban m yon move figi, oubyen ou montre m, ah, ou pa gen tan pou sa mwen m ap vin pale ansanm ak ou la, san ou pa ban m yon chans pou m ka di sa m vle di a, ou ka pa janm tande m ankò. Sa ka rive ou ka pa janm tande m pou jis ou mouri. Ki yon move, ki yon move bagay nan mwen ke m ta sipoze chanje, paske pa gen moun ki perfect. Petèt ke nan moman moun nan te reyaji konsa, li te ka gen yon kriz, li te ka gen kèk pwoblèm. Ben, byen ke, paske pa gen moun ki perfect. Men mwen, se pèsonalite pa m sa, pa pèsonalite ki nan m ke m pa ka chanje. Ke depi si m abòde yon moun, epi moun nan pa pran m o serye, m p ap mete nan tèt ke, ah, moun nan ka te pase yon move jounen, e tou sa. M jis ba moun nan plas li, m bay limit li, li p ap jwenn mwen ankò, epi fè menm bagay la. Men, m ta renmen ke nou atis, pa sèlman atis, moun ki gen posibilite an Ayiti, ki edike an Ayiti, m ta renmen nou pran sa an konsiderasyon, lè n ap pale ansanm ak yon moun ki ta renmen konnen de pwogrè an nou, ki ta renmen konnen de nou, ki ta renmen pran nou kòm yon egzanp, yon moun ki admire nou, si moun sa ta abòde nou, pa pran sa tankou moun nan pa gen valè, oubyen jis paske moun nan pa nan nivo ke ou ye a, ou pa oblije tande sa l ap di w la. Paske moun pa janm fin konnen nan lavi. Nenpòt sa w ta ye a, nenpòt kantite lajan w ta genyen an, ou pa janm fin konnen. E pa gen anyen ki di tou ke moun sa ki vin mande w konsèy la, ki vin pale ansanm avè w la, pa gen anyen ki di ke se pa li menm k ap pral ouvri yon pòt pou ou pi devan. Donk, moun toujou bezwen moun. Ben, vrèman vre, jan Jennifer di w la, moun toujou bezwen moun. E non sèlman moun toujou bezwen moun, ou ka pa bezwen moun nan, men ou ka gen yon fanmi, yon moun ki trè chè a ou, ki rankontre ak moun sa, epi imajine w ke moun sa ede moun nan, ede fanmi w la anpil, epi l ap prezante w moun nan, w ap santi w jennen, paske w pa t janm resevwa moun sa byen. M panse ke nou manke sa anpil, nou menm antanke Ayisyen, nou manke sa anpil, ke nou pa vrèman bay moun valè, sitou lè nou santi moun nan ka pa nan nivo ke nou ye a. Pafwa nou pa menm konn nan ki nivo moun nan ye. Paske kounye a bagay yo se de followers yo fè. Oh, kiyès ki gen plis followers nan social media? E poutan, moun nan vi a ka pa baze sou followers. Ou konprann sa m di a? Moun nan ka gon vi briyan an deyò de social media. Ou konprann sa m vle di a? Moun nan ka byen edike e tou sa. Men moun nan p ap gade sa. Du moment ke ou gen 3 zanmi, du moment ke ou gen 3 zanmi nan IG, ou pa gen menm enpòtans ansanm ak moun nan ki gen 1 M. E poutan, dèfwa, sa ka rive ke mwen menm ki pa gen anpil followers la, se mwen ki kapab ede w, e moun ki gen plizyè followers la pa ka fè anyen pou ou. Non sèlman li pa ka fè anyen pou ou, Li gen dwa pa menm ka ba w konsèy. Non, non, li p ap ba w konsèy. L ap inyore w paske ou gen 2 followers. Oubyen ou pa gen youn ditou. Moun nan p ap prete atansyon a ou. Non, nou menm, nou pa di ke nou pafè. Non, pa gen moun ki pafè. Pa gen moun ki pafè. Men, jan nou vizyalize bagay yo, se pa konsa, se pa konsa tout Ayisyen vizyalize l. E, dèfwa tou, gen de videyo ke nou pral poste, gen moun k ap pral atake nou jis paske n ap di verite. Yo pral panse ke, oh, medam sa yo gen dwa panse yo perfect, yo bagay, yo pafè. Non, nou pa pafè. Nou trè lwen de sa. Trè, trè lwen. Se yon reyalite ke nou viv. De sa. Sa k fè nou ka pale de sa, se paske dèfwa tou nou pran rejeksyon. Gen anpil moun ki rejte nou tou. Pa panse ke paske nou chita la, n ap souri toutan nan videyo a, yeah, ou panse ke nou mande yon moun fè yon videyo ansanm avèk nou, moun nan ka rejte nou. Sa pa gen anyen mal ladan. Men sa pa vle di ke n ap pral gen pwoblèm ansanm avèk moun nan. Non, non, pa ditou, se pa anyen pèsonèl. Si toutfwa moun nan ta vle retounen ansanm ak nou, li vle nan videyo a, pa gen pwoblèm. Yeah. N ap pran l. Paske se la, tande, ban m di w, lavi a se konsa l ye. Jan m di w la, pafwa moun nan ka fè yon bagay jis paske se pèsonalite l. Pafwa tou, moun nan ka fè yon bagay jis paske nan moman ke ou abòde moun nan, se pa nan moman sa ke moun nan ka pale, li ka te gon pwoblèm, moun nan pa rekonèt ou, de tout fason, li pa pral di w ke li gon pwoblèm, li pa ka pale ak ou nan moman, ou konprann sa m vle di w la? Men gen sa. Men sa m vle di nou, silteplè, silteplè, anvan nou ta rive kote nou ta vle rive a, nou antanke jèn, toujou konsidere, toujou rete saj, respekte moun. Paske ban m di nou yon ti bagay. Mwen, egzanp mwen menm. Mwen, ou te mèt te nenpòt, wè prezidan Obama ke m renmen anpil, ou te mèt te nenpòt sa w te ye a. Depi w pa gen respè. E m ka pran yon moun kòm egzanp ki gen anpil respè, ke m apresye anpil, ki se Jean Robert de Harmonik. Wi, son anj. Anpil moun ka wè l, bagay serye, anpil moun ka wè l sou sèn, k ap danse, e tou sa pran plezi, yo ka gen yon imaj de li. Yo ka di, ah, mesye k renmen gouye a. Bon, pa menm bezwen, pa menm bezwen, nan ban m rive pandan w di sa la. Mwen menm espesyalman, li tèlman saj dèfwa, mwen lè menm, lè m ale nan bal a moun, m pa pral kache di nou sa, se pou tèt li menm m ale. Se youn nan rezon ki fè m ale nan bal a moun. Ah, Jean Robert, Konpòtman l, tou sa. Jean Robert, ou pa m gon ti pwoblèm ak se pa pou sèl non, m konn ale pou Niki tou. M konn ale pou Niki, men non, Jean Robert, li, m pa konnen, m pa, Li vrèman humble. Se pa kòmsi yon moun m chita m pale ansanm avè l, m konnen de fon an konb, men Vrèman humble. Vrèman humble. Epi konsèy yo pa janm di w wi, si w fè sa, w ap rive 100% ou non, si w pa fè sa, w ap rive. Li jis ba w lojik la. Li lojik nan sa l ap di yo. Ben, m ta swete nou aprann anpil de videyo ke m te montre nou, konvèsasyon m te fè ansanm ak li, ke mesaj li te kite pou nou. E wi, gen respè pou yonn ak lòt, se yon bagay ki vrèman enpòtan. M konnen pandan m ap di sa, gen anpil moun k ap di, oh, konbyen fwa m ekri w nan inbox ou pa reponn. Ban m di yon ti bagay. Pafwa moun ekri m nan Facebook, menm lè m pa konnen w, m reponn. Men si m wè konvèsasyon ap pran lòt touni, m wè se blage ou bezwen blage, oubyen m wè konvèsasyon an pa vrèman pwofesyonèl, ou konvèsasyon se pou yon konsèy ou bezwen, m kwè m gen dwa pou m pa pale ankò. Sa pa vle di ke m ap inyore w, sa vle di ke ou depase limit. Ke m panse ki diferan, non? A inyore yon moun. Ou konn kòman pou w entwodui w avèk yon moun, ou mèt ekri m sou Instagram oubyen Facebook m ap reponn. Men si w vini strong, epi w ap di m, w ap di m de bagay ki vrèman pa nan plas yo, e kote w vle rive a ou wè li pa nòmal, donk m jis prefere inyore w. Men dèfwa l konn fè m mal tou pou m inyore w, paske moun nan pral di, moun nan pral panse ke oh, li panse plis pase m, non, se pa sa. Non, non, pa gen sa. Pa gen sa, pa gen sa. Pa gen moun ki plis pase moun. Se jan w vini a. E m ap pran yon lòt egzanp. M sonje lè m t ap viv Okap, m te lekòl, m te nan segondè, m kwè lè sa m te ka nan senkyèm, Lessor. Epi m ap vin sot lekòl, m pa konnen, le pli souvan m pa vin sot lekòl mwen sèl, swa m vin sot lekòl ansanm ak moun m abitye vin sot lekòl la, oubyen Lefran konn vin chèche m lekòl la. Epi jou sa m deside pou m vin sot lekòl mwen sèl. Pandan m ap mache, E m rive bò plas katedral la, epi gen yon elèv lise Philippe Guerrier ki rele m, ki di, Ey ti cheri, mwen menm, m pa vrèman gade ki moun ki rele m, ki moun ki pa rele m, m jis kite tèt an m tou dwat, epi m ap kontinye mache. Apre li di konsa, men wi, m pa elèv kolèj Notre Dame, m pa elèv kay frè. Ou pa ta ka vire pou te gade m. Mwen menm gentan desann tèt li la first. Tande, ban m di w yon ti bagay. Bagay la frape m. Li frape m, li frape m di. M rive byen lwen, m retounen pou m di, e, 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 tann mwen, tann mwen. M di, poukisa ou panse ke ou mwens ke yon elèv kolèj? Poukisa ou panse ke ou mwens ke yon elèv kay frè? Poukisa ou mete nan tèt ou, reponn m pa reponn oubyen vire m pa vire a, se yon bagay ou manke? Pouki ou pa mete pito se mwen ki pèdi yon bagay, paske m pa vire gade w? M di ban m di w ti bagay. M di m pa konn konbyen moun ou konn rankontre ki panse menm jan ak ou oubyen ki panse menm jan ke moun yo panse ke m ye a. M pa yonn nan moun sa yo. M pa kanpe paske m pa abitye kanpe nan lari pou m pale ansanm ake moun m pa rekonèt. Dayè m pa menm abitye soti lekòl mwen sèl, m toujou gen yon moun ansanm ake m. Se sa k fè m pa kanpe pale ak ou. Paske premyèman, m pa rekonèt ou, dezyèmman, ou yon ti gason, e m pa abitye rete kanpe pale nan lari. M di sa pa gen anyen pou wè ake si ou te lekòl ni kolèj Notre Dame, ni si ou te lekòl kay frè. Paske ban m di w, se pa lekòl ki fè w. Se ou ki konnen sa w ap pran nan lekòl la, sa w bezwen pran nan lekòl la, sa k ap bon pou ou. Men, nan sans sa tou ke m konprann li. Paske gen de jan ke w fè a retounen ale, gen de fi, gen de medam ki t ap reponn egzakteman ou pa elèv Notre Dame, sa w gen, kòman w fè. Men wi, m konnen sa egziste, m konnen sa egziste. Donk se nan sans sa. Gen, sa ka rive ke se yon repons konsa ke l te jwenn deja ki fè ke li di w sa. M dakò, men sa m pa dakò, m pa dakò pou y desann tèt ey. M pa dakò pou gen low self esteem. Paske, du moment ke ou kwè ke si ou te yon elèv kolèj m ta vin sou ou, ou panse ke elèv kolèj la plis pase w. Ou pa sipoze panse konsa. Ou sipoze panse ke ou vo menm jan ak elèv kolèj la, ou entelijan menm jan ak elèv kolèj la. Ou ta sipoze gen yon opòtinite menm jan ak elèv kolèj la. Paske ban m di yon bagay Jennifer, le pli souvan moun echwe nan lavi se sa ou panse de tèt ou. Ou pa ba tèt ou yon chans, ou toujou panse, a m pa ka fè sa, a m pap janm ka rive la. Depi ou pot di ou pa ka fè l, ou. Du moman ke ou di sa, i vin aji nan brain, i aji nan kò, epi ou pap fè efò pou rive kenn kote. E menm si w ta jwenn yon moun tann ou la, non, w ap di, ah, monchè, m pa Yeah, ou pap enterese. Exactement. Ben, se sa m ta vle di nou. E m ta swete ke sa m di yo, nenpòt fason an gen pou wè ansanm ak sa n ap viv nan moman, oubyen sa nou te konn viv, paske m kwè sa se reyalite a ye. Apre sa, jan nou di a, nou pa di w men kisa pou fè ansanm ake vi w. Paske nou, nou pa konnen sa pou nou fè ansanm ake vi an nou. N ap aprann. M pa kwè gen yon moun ki janm konnen. Chak jou w aprann. Chak jou w leve w aprann yon bagay ki nouvo. E sa vle di, m si ke nou entelijan, nou konnen kisa pou nou pran. Men konsèy m ka ban nou, toujou respekte moun. Pa, no matter what, nenpòt sosyal ou ta gen, ran sosyal ou ta ye a, ou ta gen lajan, ou pa gen lajan, nenpòt sa w ye a, ou sipoze respekte moun. Sa se yon bagay ke ou jwenn anpil nan Pòtoprens. Petèt, petèt an Ayiti, petèt an Ayiti, sa ka pa sèvi nan moman, men si w ta rive pati, w ap wè enpòtans a respè. Lè w respekte tèt ou, lè w respekte moun. So, si w te konn gen pwoblèm sa yo, m ta swete nou kòmanse korije sa yo depi jodi a. Byen ke gen de moun ki gen dwa korije l, gen ki p ap janm korije l, paske yo twouve ke se yon fè nòmal pou yo, pou yo aji konsa. Men nou pa kont ou. Non. Se vi w. Non, paske jan m te di nan videyo semèn pase, ke tout jan nou ye, tout pèsonalite an nou gen anpil pou wè ansanm ak fason nou te leve, e eksperyans ke nou fè nan vi an nou, ke eksperyans lan te bon, ke eksperyans lan pa te bon. E gen moun ki gen yon pèsonalite ki vrèman dwòl, ki awogan, e tou sa, se fason ke yo te pran anpil, anpil desepsyon nan men moun, epi yo di ke, oh, ok, m pa gen dwa pran desepsyon nan men moun ankò. Men erè yo fè, pa pran desepsyon nan men moun ankò, pa gen anyen pou wè ake yon move bagay w ap aprann de sa. Ou te ka aprann yon bon bagay de sa tou. Ou te ka chwazi pou pa janm abòde moun sa, mande konsèy sa ou te mande ki fè i te fè w desepsyon an. Men ke ou, lè yon lòt moun vini a ou, w ap konn kijan pou w resevwa moun sa. Pou menm sa k te rive w la pa rive moun nan. Ou konprann sa m vle di w la? Ebyen, pa gen anyen moun ka fè nan sa. Chak moun fèt gen pèsonalite a yo, chak moun gen tanperaman yo. Donk, si toutfwa nou ta gen kesyon ke nou ta vle poze lè nou fin gade videyo Samuel la, jis kite yo anba, kite yo nan seksyon kòmantè la. E m swete ke nou ap like videyo a, pataje l ak zanmi nou, paske se yon videyo ki edikatif li ye. Ou gen dwa jwenn yon bagay ke w renmen ladan l, e ou gen dwa jwenn yon bagay ke w kont ladan l. So, si ou gen yon bagay ou kont ladan l, ou ke w renmen ladan l, fè nou konnen, e nou ka pale de sa. Ti konsèy nou kòm dabitid, avan nou ale, si w ap kondwi, konnen w pral nan fèt, e byen ke m konnen gen kowonaviris pa ka gen fèt, men m konnen si w ta vle pran ti plezi w avèk de twa moun pwòch, anpil moun soti. Pa bwè, si n ap kondwi, pa bwè, pa bliye mete Mete pwoteksyon, kouvri vizaj an nou, kouvri bouch an nou, mete gan, e lave men nou. Egzakteman. Se te yon plezi pou n te ansanm avè w, ni mwen ni Youseline, pou n te ansanm avè w ankò jodi a. E avan n sòti. Sonje priye. Epi jan Jenny di w la, sa Samuel di yo vrèman enpòtan, sitou pou nou ki ap ouvri yon biznis oubyen ki konte ale nan yon lekòl biznis pou ka konnen plis, m panse ke Samuel ka yon bon gid nan sans sa. Yon moun tou ki gen l'art de communiquer. Li gen nan li menm li konn kòman pou l abòde. Bòde. Jan ke li montre a, nenpòt jan w vini sou li, li konn kòman pou l resevwa w. Donk, kite kòmantè pou nou epi a la pwochèn. Ok, mèsi. Bye. Bye.